Yeah, mesye baz yo, sa k gen la, sa k ap fèt? Papi Will! Yo, Bobby, sa k gen la menm? Monchè, mwen mesye, bagay pa bon mwen menm non la, nan semèn nan la, mesye. Sa k pase la? M gen menm 4 jou m pa goute anyen non, apa. Bagay yo toujou pa bon pou ou menm. Pou misye ap pale de tèt li. Mwen, misye, mwen, 2 semèn la, men. Ni ou menm tou la, men. Menm yon ti bagay pou 10 reyal, pou 10 dola m pa ka pran non. Enben, dans ce cas, nou kraze baz la, mesye. Oh, pa wè jan bagay yo ye a, monchè. Bon, ou wè jan sitiyasyon an ye la, men. E pa paske nou wè m vin ak valiz la pou nou pase lòbèy gen ladan ki fè nou tout ap plenyen konsa, mesye. Oh. Monchè, bon, depi lè w ap vini la, mwen depote di, wi, wi, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Gen lè lè l di men yo, l panse w ba li, ba li. Enben, Yero pa tonton Nwèl. A bon, pi mal pase nou la. Yero pa tonton Nwèl. Mesye, fò nou fè yon fason kanmenm la, nou pa ka rete konsa men. Nou vin nan baz mesye pou nou vini jan li ye a la men. Konbyen w gen? Pa gen anyen menm non papa. Yeah. Nèg la di w konsa. Li sa, ou mande l konbyen l genyen, epi l di w pa gen anyen. Li pa gen. Epi l ap di pou nou fon jan ankò wi. Player, sa gen la? Wi, di 509. Pa nou. Mwen nou poze la, original wi men. Men sa nou bèl men. Wizi, wizi, wizi. E pa mwen nou silans la mesye. E pa nan mwen, paske ki frechè, pa ka fouti, pa ka fouti di ou pa ou bagay, ou pa ti bagay nou men. Bòlèt la, m vle pou n al ede m touche kòb la. Paske m wè nou lèd la, m vle nou bèl pou jounen an. Bòlèt ou di wi. Yon bòlèt m gen. E pa vre piti, ou ta ban nou wè fich lan deja monchè. Ou gon valiz anfas ou a man, gade n ap tou al avè l pou n chaje la. Ban mwen, ban mwen, ban mwen mesye. Mesye ki bay serye wi. Ann ale mesye, pa gen rete non. Misye di nou pral ede l touche kòb la. Sa k pase menm? Sa k pase? Sa w genyen menm? Mesye, oh, 55, 55 fè premye lò, ann ale mesye. Nou pa prete. Nou kòmanse la. Misye, Bon, bon, non, m pa gen pwoblèm, m touche kòb li pa ba nou, men m chita la. Pa dwe twò tèti non, frè m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou panse Wizi ka ba w manti? Bon, pa gen pwoblèm non, m pral avè w, men si w konnen. Nou pa nan rans non. Boul la sòti, son gòl si. Sa pou sa w bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen la. Ala ti ala moun sou moun papa. Ale baz. Yo, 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 yo. Y ap mache tou sou raj, tou sou fè moun malonèt. Kèk lanp yo limen dèyè yo wi. E pa anyen non. Kèk mal yo. Ye, sa k gen la man? Sak cho? Chè, e pa boul m vin pran non men. Ou vin pran boul? M vin kote w la, m vini kote w 2 fwa man m pa jwenn ou men. Poukisa menm? M te jwe nan men w m genyen bòs. M vin touche. Ya man bon men dat la nan men w, men dat la nan men w. Ou wè l 55 64. Konbyen kòb ou fè la? Ou wè konbyen kòb m fè? 1 milyon dola? Yeah. Ou repo, ou di menm bagay la ankò. Sa k pase? 1 milyon fè. Ah bon, pa pou lonje ban mwen pase m touche. Yo, jodi a ou p ap ka touche. Kòman m fè p ap ka touche a man? Kòb sa, kòb sa fò lapolis konnen l. Kòman fò lapolis? Bon m genyen misye ap. Fò lapolis. Bon m genyen misye ap. Ki tenten misye ap pale m la man? M pa konprann sa w ap di a monchè. Antoulèka frè. Yo ou poko konnen. Sa k dèyè ou pa konnen brother. Sa k dèyè m pa konnen. Ou pa konnen, ou pa konnen. Ou pa konnen. Ou pa konn moun Dèyè baz, dèyè la m ap vann ti. Dèyè baz, ou pa konnen kisa k dèyè w brother. W ap moute w sou mwen, w ap moute lestomak. Ti on grenn ti nèg tankou w la. Pa ban m danje non frè. Ou pa konn sa k dèyè w brother. Pa nève m non frè. Pa nève w. Wi. M te pare sa.